Pè Masèl! Kiyès sa vire tounen gwo ap pede rele mwen? Oh! Fimap, Pè Masèl, fimap! Oh, fimap, kòman w ye la, kòman sante a ye? M pa pli mal non. Kòman Jackson ye anba a? M pa desann anba a semèn nan, ou konnen, m pa tèlman mache. Tout moun anfòm wi. Men, rezon k mennen m la, e nouvèl yo m gentan pran la wi. Ok. Oh. Ki nouvèl sa, ki nouvèl sa? Dènye lè di konsa, ou voye di m ke Juliana malad. Non, Juliana malad li kay grann li anba wi. Kilè Juliana malad la, Masèl? Kilè? A pa di l pa konnen. Ret chita pa sa! Ou anba pye twòp! Anba pye! Kòman w ap pale konsa? Chita! Kòman fè anba pye konsa menm sa te konn ba w prensip? An Juliana malad anpil la? Bon madanm Ayisha w di Juliana pa malad? Mwen menm la nan tout semèn la Juliana nan kay la, m pa konn Juliana gen anyen mwen menm. M tande l malad, m pa konn sa l genyen mwen menm. Kisa l genyen Masèl? Ou pa konnen depi chè a rete li gen malad li malad li malad. Ki maladi l soufri? Sa l genyen? Anben ok. Madan majistra, kòm e Masèl se li k gason, sa Masèl di e sa. E si tout fwa Juliana pa ta malad tou, men 1000 dola sa Masèl. Nenpòt lè Juliana malad tou mennen l lopital. M pa pran kòb fi m pa pran kòb sou maladi Juliana. Men oh! Oh! Men sa sot oh! Kòman ou sot ou anpil pran konsa menm sa? Ou sanble ou sanble mayi pèt pèt ki nan chodyè k ap plede vole jiska sa atè pou machann ap ranmase yo mete nan sachè a. Kòman fè anlè konsa? Ok fi m Jana malad anpil w a pase kay grann li anlè a w al wè li m ap tann sa m prale a yo preskri m medikaman yo m prale dèyè medikaman yo pou m ka pote pou li. Enben pa gen pwoblèm Masèl. Anben ok. Aprè sa madan majistra pa bay manti ankò tande. Masèl pou gon sèl pitit fi e konsa w anvi fè l devni pa vre? Si gon boutèy ki nan yon marasa ke yo pran boutèy la pou w pa fin sou. Epi al kouche anndan jiskaske w pa kapab. Oubyen se yon sipòtatin pou m ba ou, pou kite m jere biznis mwen, kite m jere li. Ouh Jezi! Koze isi yo anpil. Fò m al anba a kot Jak, fò m al anba a kote Mirèy la, pou m ba l achte bèf la mwen. Gade! Sa w gen w fè stil konsa avèk ti grenn mango a? Se pa pou mwen l ye fimab. Fanm toujou ap pran pòz pretansye. Jis kilè w ap fin manje toule 4 mango sa yo? Men 500 goud tande, mete w vag tankou tout moun nan lavi an. N ap fè m trangle. Non nou pote ti mango a pou mwen m ap manje l la nou enpeche m manje l. Ou fè twòp tan avè l, ou pa t ka gentan fin manje l vit pou n t al dèyè lòt. Tank ou pi rapid, tank w ap jwenn plis. W ap fè plis benefis. Misye fè dòdòt, sa rele dòdòt. Oh! Bay lè n te piti, gad kòman l ap raple dantan nou Masena. Depi men l ap frape l nan ban. E pou l te chire. Mwen menm lè m ap manje mango, m pa nan fè tout bagay ti krikiki sa yo. Nan k chire po mango a. M ap moulen po a, aprè sa m kite grenn nan blanch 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 blanch. Gen defwa nou konn kite po mango a tou pou bèf, pou kabrit. Lè grangou an pa mare. Wè, paske nou menm kite pot mango a mwen la. Sa n panse, jan m ap byen tòtòt mango a, m al tòtòt nou anndan. Oh! Jan mwen t ap frape l sou ban la, ou bezwen pou al frape nou konsa anndan? Ou genlè pran nou pou kèk egare. E pa frape m pral frape nou, wouy, timoun. E pa frape. E tòtòt ou di wi. Anndan la. Sa sot pale nou pral anndan la, nou konprann nou pral fè. Sa nou pral fè a? E kòmsi m santi tèt fè mal m ap atake m ankò wi. Ou gen tèt fè mal? Gon dyare nan lari an la fimab. Depi avan yè ou konnen m te manje yon sòs pwa dòmi. Oh! E li m gen. Ann al kouri bwè konprime pou ka maladi pase. Li bon pou ni tèt fè mal la ni pou dyare. Ki tèt fè mal tou? M ap vini. Ah!